Oh, m ap chèche w devan, m pa wè w. La m te vin chita, m te vin chita. Ah, ok, pa gen pwoblèm. M ap fè yon ti sòti la, m ap vini. Paske m gen yon moun ki rele m, gen yon bagay trè enpòtan m pral regle. Enben ok, manman. Epi m ap vini. M ap tann ou. Dakò cheri. Dakò, manman. Pa gen pwoblèm. Wi. M ap tann ou, manman. Dakò. Kounye a m pral rele Wilguens. Dakò. Alo. Kòman w ye cheri, anfòm? Manman m pa la non, m ap tann ou kounye a pou vin lakay la paske manman m pa la. M pral chita tann ou devan, fò ta fè vit. Enben dakò, m ap tann ou cheri. Dakò. Tan la manman m pati, jodi a m pral byen pase. Mennaj mwen rele m kounye a la, li di manman l pa la, manman l fè yon sòti. Ban m fè rapid m rive kote l paske se lè manman l pa la m jwenn okazyon m pale ansanm avè l. Ban m rive kote l rapid la. Oh, cheri mwen ki ta rive. Bonswa cheri. Wi, kòman w ye? Ou anfòm? M anfòm. Mwen byen wi. Mwen trè byen gras a Dye. Manman m pa la, n fè vit pou n ale. Wi, ann ale. An dakò cheri. Sa fè m plezi anpil jodi a. M tèlman kontan cheri. M pa konn ankò menm. Waw, m pa menm kontan pase m. M kontan anpil. Mwen anfòm cheri mwen. M byen. Waw. M pa ka di w kòman m kontan ankò non. E vre? Wi, pou vizit sa ke ou envite m la. Waw. Mwen m pati depi maten men m konnen li pral vini men l ap gentan fè yon bon ti pale. Di m sa w vle menm. Anyen menm cheri. Fèt, ou konnen depi lè m fin rankontre w la epi mwen tèlman ap boulvèse. Se vre? Wi. Sèl ou menm mwen wè anfas mwen depi sa m ap fè nèt. Ou konnen. Men cheri, jodi a ou rele m la. Jan manman w ye a, si manman w vin jwenn mwen la avè w ap pale. M pa kwè l ap gentan vin jwenn ou paske li di w poko ap vini. Paske pwochèn fwa manman w vin jwenn mwen la, li fè yon gwo demonstrasyon ansanm avè m. M pa ta vle jodi a pou l vin jwenn mwen la ankò. Li poko ap vini cheri. Waw. Pa bay tèt ou pwoblèm. Cheri, m p ap ba w manti. Se paske m vrèman renmen w ki fè jodi a m ka vin la. M pa ta vle pou l ta vini la pou l ta fè yon lòt demonstrasyon ansanm avè m ankò. Li poko ap vini cheri, dakò? Ok cheri. Se paske yo toujou di, depi w renmen yon moun, ou sipoze fè san w koule ki fè m ka rive vini la jodi a. Men paske m gen yon vrèman kè pou m te ka vin la paske sa manman w fè a l pa fout pa pote m byen ditou. N ap aranje sa cheri. Se vre? Men m ta renmen pou nou ta byen jan aranje sa paske sa fè m mal anpil. Se vre? N ap fè sa. Waw. Se vre? Mèsi. Genlè jou an jou w ap pi bèl. E pa vre cheri? Pa vre. Depi w wè m di w wi. Waw, cheri ou vrèman bèl. Mèsi cheri. Mèsi. Cheri kontinye fè pou m wè w pi alèz paske lè m wè w anfas mwen li pi bèl pou mwen. Waw. Ou vrèman bèl. Mèsi cheri. Waw. Flè yo teste nèt, timoun yo pa wouze flè yo, gade sa flè yo teste. Mezanmi tout flè yo sèk, gade. Ey, sa k gen la? Oh, madanm. Tèt chaje papa. M pa janm wè w. Konsa la gon moun. Ah, e a konsa moun zanmi. Ou pa janm mande pou mwen menm Mika. Ah, machè. Ban m chita, m pa koute non. Bon, ki mirak ou pase wè m la menm jodi a? Pwoblèm. Ki pwoblèm? Pwoblèm. Chita non pitit m ba w koze. Fara ba w pwoblèm? Fara. E pa e men ki lòt moun m gen pitit? Se Fara wi. Pwoblèm mwen se pwoblèm Fara. Ki pwoblèm Fara ba w la menm? Mwen jwenn yon ti patnè. Konn tande bon ti bagay, bon ti bagay. M pale a Fara. Ou konnen pwoblèm ki genyen, papa Fara mouri, papa Fara mouri. Li kite Fara nan men m tou piti, se mwen k manman l, se mwen k papa l. Mesye a, ou konnen pou le moman kounye a m pa sou travay. Patnè a k ap pale a Fara, yon bon ti patnè k ap pale a Fara, vire tounen li tepye m. Tout pale m pale a Fara, Fara pa wè de patnè a, li pa wè de ti gason an. Se yon ti nonm tèt djang tchang tchong, pantalon, lè l ap mache. M santi m degoute pitit la, Mika. M santi m degoute, paske m santi bagay sa ban m pwoblèm. Mwen m pa vle wè ti gason sa. E sou zantray m pou li pase pou li ansanm avè m. E vre ou pa sipoze wè l. Paske ou fè timoun nan ou pa fè ni ak nan timoun nan. Si w renmen moun nan pou li, li pa vle, ou pa sipoze fòse l paske tèt ou ye chapo yo ba w e li pou mete. Ou pa sipoze fòse avè yon moun li pa renmen. Paske lè w fin fòse l ret renmen ansanm a yon moun li pa renmen, lè li rete nan yon kay, lè sa, li pral vin, sa pral vin rive pwoblèm. Ou pa sipoze jere sa konsa non. Ou sipoze kite l avè moun nan, li menm demen, si l gen pwoblèm, demen lè pwoblèm li, l a ret ak pwoblèm li. Dayè, ou pa sipoze wè l konsa. De tout fason, m konprann sa w di a kanmenm, manmi ou ye, ou pa ta vle wè mal pou li. Dayè, si w wè l pa koute w, se jis ba l vag. Kanmenm, m ap pase wè w lakay ou a, m al fè yon pale avè l. Men mwen, madanm, m p ap ba w manti, se sou zantray m pou pase pou relasyon sa kontinye. Epi m pa rete tou non, pitit, paske m ale, paske m te kite demwazèl la lakay la, m ale, m p ap rete. N ap toujou wè, kòm ou di m w ap tcheke m lakay la, epi n ap pale. Pa gen pwoblèm, m ap pase. Di Farah m ap vin wè l, dayè pou m fè yon ti pale avè l. Ebyen, pa gen pwoblèm, cheri. Si w bat li, pa leve men an. Non, m pa leve men sou li, jis m ap pale avè l. Pou m wè si l a eseye koute m. Paske m pa kapab ankò. Ebyen, pa gen pwoblèm, cheri. Dakò. M ap pase wè w. Ok. Kòman w ye? Kòman w ye pitit gason m? M anfòm wi manmi. Bon m pa wè w menm cheri, sa k fè konsa? Ou konnen m la m poze. Ok. Konn sitiyasyon an ki jan l ye, sa fè lontan. Bon jan Farah ap mande m pou ou. Ah ou konnen, pa gen tan, apèn m ta pral kote zanmi m yo ki ba la epi m wè m kwaze ansanm avè w sou chemen, sa fè m plezi anpil wi. Ok. Paske sa fè kèk tan. Ebyen ok, nou pap gen pwoblèm non, m ap fè yon jès ansanm avè w kanmenm, aprè yon ti tan. M ap pase kote w lòt bò a, w konn sa m vle di la. Dakò pitit gason. M ap pase kote w lòt bò a epi. M ap tann ou wi, paske Farah ap mande m pou ou anpil. Men, ou va fè ti manje ou konn ba yo, ou konn sitiyasyon. Ok, mèsi pitit gason. M pa gen pwoblèm, mèsi anpil cheri. Nou p ap gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ap tann ou wi cheri. Se pou w vini wi. M ap tann ou cheri. Ou mèt met konfye nan mwen, ok? Dakò. Ok pitit gason. Babay. Talè cheri. Cheri, fè yon lè la pou nou kapab ale la, paske m pa la, paske m ap kontan. Bon, li poko ap vini non cheri, paske kote zanmi l lan l ale, depi se la l ale, li poko ap vini. Ou si ke l pap gentan vini? Li poko ap vini. E si toutfwa li ta vini, pou nou chita la ansanm? M pa kwè l ap konn pati. Lè ti manmi. Oh oh. Sa m wè la? M ap chache w devan. Enstalasyon kounye a se la l ye. Wi manmi, m te di se E jennonm sa, silvouplè mesye, prete m chèz la, silvouplè. Non manmi, mennaj mwen ye. Mennaj ou kisa Farah? Chita la ou menm. M bezwen konnen. E mesye, e pa mesye sa m pa vle w ap mennen la vin chire sèl de vye grenn chèz yo m gen lan. Men m te gentan di se mennaj. Ou te gentan di m kisa m te di w Farah? Kisa m te di w? Ou kòmanse nève m Farah. Paske m pa vle nèg sa pou ou. Farah m pa vle l pou ou. Ou k ap fè chwa pou mwen. E pa mwen k ap fè chwa pou ou men m se manman w. Lè m pale w se pou w tande m. Ou konn sa k genyen twòp pale anpil. Ou tande twòp pale anpil. E jenòm nan gen pou l vini la. Prepare w paske l ap vin kote w la. Menm jenòm ou konnen. Prepare w epi mwen menm m antre anndan. Ou wè sa e pa pou mwen non mwen. Ah! M bliye. Gon bagay ou poko konnen. Sa ye la man? Ou poko konn sa non? Sa se kòb li ye, li pa kòb mwen. Kòb li ye? Wi. Kòb nou. Non, On ti gason, li pa peye kay, li pa janm gon goud pi bon pou peye kay, pou nou peye bil, pou nou te kenbe l, sa se kòb li ban. Enben aktyèlman, prepare w, l ap vini. Aprè midi a la, l ap vini. Paske l nan wout la, m byen si l nan wout la. Silvouplè, prepare w. Kote w. Mesye, gade sa manman m fè m. M tèlman renmen ti nèg la, li fè ti nèg la ale. Kounya m pa konn kisa m pral fè pou m al eskize ti nèg la. Wè manman. E moun nan li di m la wè li prezante m nan, m pa menm renmen m te wè l deja. M pa konn sa pou m fè. O Jezi, bon pwoblèm. Ebyen ok gason, pa gen pwoblèm. Ok. Ou Farah pitit mwen? Bonswa manman. Kòman w ye? Men moun nan. Tann mwen ti gason, ti gason. May pran chèz pou pitit gason. Farah, bonswa. Kòman w ye? Kòman w ye konsa? Jan m t anvi wè pitit. Sa k mennaj ou? Jan m t anvi wè pitit gason mwen. Chita, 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 chita gason m. Chita gason m. Farah, Men mennaj ou pitit mwen. Chita, nou pale, pale pitit mwen. Pa gen pwoblèm cheri, m al fè ti preparasyon pou anndan m ap vini. Dakò pitit mwen? Nenpòt bagay m ap rele w. Ok cheri. Dakò manman. Lage mwen mouche. Kisa? Anyen. Men manman w pa pale w de afè bagay yo? Non, li pa di m anyen. Bon, mwen te kwè ke mwen avè manman w gentan pale deja, antann Sa m pa konnen anyen de li, sa w avè mwen m ki konnen. Èske manman w pa di w jan m renmen w menm? M gen mennaj mwen deja. Ou gen mennaj ou? Bon, wè la m pap ba w manti. La mwen te kwè ke manman w konn tout afè de dosye deja, bagay yo ann m vle di w la non. M pa konn anyen de sa. Paske m gentan fè anpil aktivite pou ou menm. Pou mwen? Pou manman m ou fè l, men pa pou mwen. Kòman se pa pou ou? Se pa pou mwen mesye, pou manman m ou fè l. Se ke ou pa deside pou fè anyen serye ansanm avè m? Non. Sa vle di manman w pa rakonte w okenn anyen? Non. Ebyen kite m rele manman w. Manmi! Vin pale w silteplè. Oh, pitit gason m. Wi, manmi. Bon, m ap pale la ansanm avè Farah, Farah di pa esplike kenn anyen. Sa k pase? Bon, Farah, kòman w fè w pa ka tande manman w pitit? Vini m pale w, pa gen pwoblèm. Ou konnen gason m. Vini m. Fò w di m, fò w di m, w vle di la non. Ou konnen pitit gason m, se timoun li ye. Ou konprann sa m di w la wi? Wi, m ap tande w. Se timoun li ye. Li yon ti jan manke konprann lè fini gon lòt ti gason k ap pale avè l k ap jwe nan tèt li. Men m pale ansanm avè l. Ou mèt fè m konfyans, pitit gason m, pwochènman, se pa konsa m ap pale avè l. Ou wè kijan m sèvi ansanm avè w, tout sa w vle m ba ou l, sa m vle di w la non, m sèvi ansanm avè w, men si m renmen Farah, Farah dwe oblije konprann mwen, l dwe tande mwen. Lè w vini la ankò pitit gason m, se pa konsa. M ap pale avè l, tout bagay ap nan. Ou pale ansanm avè Farah. Enben pa gen pwoblèm pitit gason m. Antoulèka m pa rete non. Enben pa gen pwoblèm. Enben ok, dakò, di l m ale. Dakò pitit gason m. Ban m mete w nan pòt la gason m. Mesye mwen Kote mwen m sot avè nèg sa. On nèg gwo soulye ke pi yon bò. Mwen m gen mennaj mwen deja m renmen mwen m pa konn kote mwen m sot avè gwo mesye sa papa. Mwen m pa renmen. Mwen m vre. Sa w fè la Fara? Ki wont ou fè m pran la Sa m fè w la menm? M vin avè w moun, m di w se moun sa, se li k ap tekyè nou. Se li k ap ede nou nan kay la. Men manman m di w m pa renmen Ou di m ou pa renmen men se mwen k manman w fò w tande m. Men kounye a men nou nan yon kay nou pa ka peye kay. Mèt a kay la bon, bon mwa sa li sèt fwa si y ap mete nou deyò. Lè nou nan lari a ma wè kounye a si l ap pi bon pou ou. M ap dòmi nan lari a. W ap dòmi nan lari a. Mwen m p ap aksepte dòmi nan lari a. Swa ou m touye w oubyen ou aksepte w ap Dayè manman w mèt te tchwe m. Dayè m pa renmen. E pa m ap pale avè w Fara w vire. Ou mèt te tchwe m. Fara wi.